Ki bò w ye? Mwen nèg Los Cacao m ye. Nèg ki bò? Los Cacao m ye. Ki kote ki Los Cacao la? Pou Ayiti menm. M pa konn nan ki depatman. Nan ki depatman? Depatman Sid la menm. Sòti lwen baz. E kòman w fè rive bò isit la menm? Monchè, pandan Jovenel mouri a menn mwen pa ka rete Ayiti bagay yo twò di menn. E ou pull up isit la? M pull up Sendomeng menn, pase m wè apre Jovenel fin mouri a nèg pa renmen vire Ayiti pou nou ankò non menn. Jovenel ki te kenbe peyi a menn, misye mouri menn. Sa fè m mal wi menn. Ah, se pa Jovenel ou te ye? Jovenel m ye bon, bon m pa konn sa pou m di. Kòman ou pa konn? Non, bon. Sòti Okay pou rive la baz, anpil mache, epi ou vini menm. Monchè a, m te jwenn yon moun ki te ban m de twa woulib, apre sa m fè rès wout la a pye. Sòti Okay? Wi, nèg. Ou pase Pòtoprens? Monchè, ou konnen fò w pase Pòtoprens. Lè w ap sot Okay, fò w pase Pòtoprens, frè. Ou pase Pòtoprens, ou pase Gonayiv, ou pase Okap Ayisyen, epi ou pull up isit la menm. Ayiti bagay yo pa bon menm non menn. Men, yon pakèt lajan ou peye la, wi. On ti bagay dlo, bokit dlo ap vann 10 dola menn. Dlo pou benyen menn, dlo pou bwè a menn, ap vann 30 dola wi menn. Ki travay ou te konn fè Ayiti avan ou rive isit la? Monchè, m konn travay nan plizyè bagay menn. Sa vle di, gen defwa e prezidan konn jere m, men m konn travay pou tèt m tou menn. Jovenel wi menn. Ou wè, ou te pega misye mwen. E pa pega menn, li konnen m ap viv Ayiti menn, paske ou konnen m fè paspò menn. Apre sa, ou konnen e li ki te siyen paspò a pou mwen. Kounye a lè paspò a vini bòdè menn. E bon. Sinyati a misye pa gentan ladan non menn paske e li gentan mouri menn. Nèg yo detwi w. Yo detwi lavi m. E pandan w vin la ki travay w ap fè Sendomeng la? Monchè m poko jwenn anyen menn. On nèg ki te ban m on ti djòb, bon djòb la fini devan toujou bòdè menn. M gen anpil pwoblèm wi menn. Ou pa gen madanm, ou pa gen pitit? Monchè m gen madanm, li pa vle fè timoun menn. Isit la avè w? Ayiti ye bòdè menn.